Bonswa, bonjou, nou salye chak moun depandamman de lè ou pral jwenn opòtinite pou kapab gade videyo sa, enben nou salye w d'une façon spéciale. Nou salye Sentespri nan lavi chak de ou menm, e nou salye ou menm ki deja e fè pati paj sa, ou menm ki deja konekte avèk chanèl nou, nou salye w. E n ap raple w gen yon ti modifikasyon ki fèt sou chanèl la, kounye a ki se Ronald Celeus Official. Sa vle di, nou salye w d'une façon spéciale e nou salye Sentespri nan lavi chak de nou menm ki deja petèt gade chak videyo nou lage deja, oubyen ki like yo, ki pataje yo, nou espere ke Bondye beni w. Nou salye w d'une façon spéciale pou yon lòt pwochen videyo kote ke nou te anonse l sou paj sa a. Enben paj sa li menm devwa li se pote mo dankourajman, pote konsèy, enben ede w a konprann kèk pasaj biblik, ede w a konprann kèk gran tèm e dan la Bib. Enben nou salye w ankò d'une façon spéciale. Jodi an e se dimanch, e jan nou aprann li deja, piske nou konnen chak dimanch ke paj sa li menm li mansyone oubyen li ajoute yon videyo anplis, ebyen nou salye ou menm k ap gade nou e ou menm ki pral jwenn chans gade nou, nou salye w d'une façon spéciale. E 2 dimanch ki te pase yo, dimanch dènye yo, nou t ap pale de ki jan yon moun kapab vini kretyen, e nou t ap pale tou, nou t ap mande, nou t ap kesyone, nou t ap pale ki wòl Sentespri li menm li jwe atravè legliz la, ki wòl Sentespri jwe atravè legliz lokal la. Enben jodi an nan pwochen videyo sa nou gen yon etid ke n ap fè ki ekstrèmeman enpòtan sou liv Actes des Apôtres oubyen Travay Apòt chapitre 2. Ebyen n ap pote petèt 2 videyo piske li gen 2 pati, 2 tèm ki ekstrèmeman enpòtan ladan l, ki se premyèman la venue de Saint-Esprit e dezyèmman la fraternité de l'église, kòman legliz la li menm li te rete nan fratènite e kilè legliz li menm ta pral pran nesans. Ou menm ki deja avèk nou, ke Bondye beni w, e ou menm ki pral jwenn chans gade nou apre, nou espere ke Bondye li menm li p ap bouke e beni w. Ebyen, jodi an nou pral fè yon bèl rapèl oubyen nou pral fè yon ti pale sou kesyon de la venue du Saint-Esprit. Ebyen, menm jan nou t ap idantifye pou ou semèn dènyè a, nou t ap pale w de 3 tan ki egziste, ki se te tan lagras, e tan lalwa, tan lagras e tan di Sentespri. Ebyen, tan lalwa se te avan Jezikri, lè sa yo te gen pwofèt yo, te gen ansyen yo, te gen anpil e lòt moun ki te pase deja, tèl kòm Moyiz e lòt, lòt jiska Malachi. Ebyen, lè w te rive nan liv Matye, Mak, Lik, Jan, ebyen la ou te jwenn le tan de Jezikri. Ebyen, apre Jezi fin ale li menm dan le livre, menm jan anpil moun konn pa ka fè diferans lan, ki se levanjil. Yo souvan di, ou se levanjil, ou se levanjil. Non. Te genyen, il existe 4 levanjil. Te gen levanjil selon Matye, levanjil selon Lik, levanjil selon Jan e levanjil Matye, se levanjil selon Mak, levanjil Jan, epi se 4 levanjil sa yo, yo menm ki te egziste. Ebyen sa yo, yo se te tan Jezikri, oubyen ki te tan lagras la. Ebyen, twazyèm tan ke nou ta pral vin viv, ou nou pral viv kounye a, ki se tan di Sentespri. Ok? Tan Sentespri a li menm, se tan ke apre Jezi. Tan lalwa, se te avan Jezi, tan lagras, pandan Jezi, epi tan Sentespri, ki toujou tan lagras la toujou, ebyen se apre Jezi li menm li fin anlve pou l ale chita adwat Papa l pou l entèsede pou nou. Jezi te ap pale ak disip yo, li te toujou ap mansyone, li te di disip yo, Mwen pwale, men m ap voye yon konsolatè. Mwen pwale, m ap voye yon moun ki kapab ede nou, yon moun ki kap vini pou kondwi nou dan le vrè chemen, pou kondwi nou dan la dwati, ebyen pou ede nou, nou menm pou nou kapab dirije nou e oryante nou kote ke nou dwe ale. Ebyen, Labib fè nou konnen ke moun sa, konsolatè sa ke Jezi te pwomèt ke l t ap voye a, ebyen ki se Lesentespri, se li menm ki te kòm konsolatè ke Jezi li menm li te pwomèt ke li t ap voye pou mesye yo, ebyen pou nou menm lemonn jounen jodi an, nou kapab viv. Ebyen, lè ou gade nan Actes des Apôtres oubyen Travay Apot nan bon kreyòl la, nan Travay Apot, se la legliz la ta pral kòmanse, se la legliz inivèsèl la, legliz lokal la, legliz primitiv, se la l ta pral pran nesans. Ebyen, nou pral wè kote legliz la te pran nesans. Sa fè nou santi ke legliz pa ka pran nesans, yon legliz lokal pa ka fonksyone si li pa genyen Sentespri k ap dirije l. Sa se si e se klè. Legliz la pral fòme, se apre la veni di Sentespri. Ok? Apre la veni di. Sentespri, se lè sa legliz inivèsèl la, legliz lokal la, ebyen, se la legliz primitiv li menm li ta pral pran nesans li, se te apre la veni di Sentespri. Ebyen, nou pral wè tou nan limansite de Dye ki kote Sentespri li menm li fè aparisyon l. Èske Sentespri fè aparisyon kote ki gen bri? Èske Sentespri fè aparisyon kote ki pa janm gen yon tèt ansanm? Èske Sentespri fè aparisyon kote tout moun pa ka antann yo? Non, Sentespri fè aparisyon kote tout moun ap viv dan kominyon. Sentespri fè aparisyon se lè tout moun mete tèt ansanm, enben lè sa a, w ap jwenn jounen jodi an, legliz oblije ap soufri, legliz oblije pa ka chase demon ankò, Legliz oblije gen tout kalite maladi se paske legliz pèdi pouvwa Sentespri. An nou gade ansanm. Actes des Apôtres chapitre 2. Li di, lè jou Pannkòt la te rive tout moun te rini, te reyini ansanm menm kote a. Sa se yon premye pwen. Tout moun te reyini ansanm menm kote a. Yo tout te reyini ansanm menm kote a. Yo rete konsa, epi yon sèl bri sot nan syèl la, tankou yon gwo van ki t ap soufle, plen tout kay la, e kote yo te chita a. Lè sa a, yo wè yon bann lang parèt, ti flanm dife ki separe yonn ak lòt, epi ki al poze sou yo, sou grenn, e ki al poze sou, ki al poze grenn pa grenn sou tèt yo. Chak te vin anba pouvwa Sentespri a, epi yo pran pale yon lòt lang dapre jan Lespri Bondye t ap pale avèk yo. Premye bagay, premye fè oubyen premye koz ki pral rann ke Sentespri li menm li pral fè aparisyon l, se paske mesye yo, se te au jour de la Pentecôte, yon fèt jwif yo te konn fete, ki te fèt Pannkòt, ke tout moun te konn reyini. Petèt ou mèt te soti nan kèlkeswa depatman, tout moun te konn reyini yon sèl kote pou yo te manje ansanm, pou yo te bwè ansanm, pou yo te selebre ansanm, pou yo te fè tout yon seri de bagay. Ebyen, yo di nou mesye yo te ansanm nan tèt ansanm, yo te mete tèt yo ansanm, yo t ap lapriyè. Yo te mete tèt yo ansanm, yo te ansanm, yo yonn pa t petèt t ap voye toya. Tout moun te gen yon sèl vizyon. Tout moun te gen yon sèl detèminasyon ke jou sa a, y ap tann sa Jezi te pwomèt la. Ebyen, le moman ou mesye yo fin mete tèt ansanm, yo di nou, te gen yon bwi, yon bann ti zesèl dife te desann epi li poze sou chak tèt, chak grenn moun ki te la. Labib di nou omwen te gen 120 moun nan chanmòt la e a san konte lòt moun ki te vini pou yo te vini ankò nan jan de seremoni sa, nan fèt sa, oubyen nou te ka di nan jan de seremoni sa pou yo te vin selebre ansanm. Ebyen, lè Sentespri a te desann, pou Sentespri te kapab fè e travay la li menm li avanse, yo chak te tonbe pale an lang. Pale an lang nan, kisa yo te di? Yo chak t ap pale yon lang, men chak moun ki te soti nan yon sid, chak moun ki te soti nan yon vil, yo te tande nan pwòp lang pa yo. E se sa tou ki ta pral, se sa ki ta pral twouble pèp la, ki ta pral boulvèse. Y ap mande pèp la, kòman mesye sa yo fè ap pale nan lang ke nou, kote nou, nan peyi kote nou soti a? Malgre gen ladan yo tou ki t ap rizibye, gen nan pèp la ki t ap rizibye, ki t ap di, Granm maten sa yo, èske mesye sa yo gentan sou? Epi Pyè ta pral pran lapawòl, Pyè ta pral di, Mezanmi, se pa sou nou sou, men sa k ap pase la a, enben Jezi nou te krisifye a, enben Pyè ta pral bay premye diskou l. La a, legliz ta pral pran nesans. Se apre premye diskou Pyè a. Enben yo pral di nou, apre premye diskou Pyè a, lè Pyè fin pale, Pyè fin mansyone, pa bliye menm Pyè sa a, li te trayi Jezi, men pou Pyè te ka pran lapawòl, Pyè te vin restore. Pyè te ale, t al mande Jezi padon, li te kriye o pye de lakwa, enben Pyè te vin restore. Enben menm Pyè sa a nou konnen se yon moun ki te petèt parèt lach. Men a pandan pouvwa Sentespri a vin kouvri Pyè, Pyè vin plen. Pyè vin pran lapawòl pou l ap anonse pèp la, se pa, se pa sou yo sou, se pa bre yo bre. Men se yon bagay ekstraòdinè k ap pase. Sa vle di lè pouvwa Sentespri a nan ou, ou pa ka rete diferan. Ou vin yon moun ekstraòdinè. Enben, apre Pyè li menm li fin ansenye, apre Pyè fin bay premye diskou li, enben, yo di nou se la legliz ta pral pran nesans, te gen 3000 am ki te vini a la repantans. 3000 moun sa yo te vin a la repantans, lè yo te mande Pyè sa pou yo fè, Pyè di se pou nou asepte Jezi e batize pou nou ka resevwa Sentespri a kòm yon kado. Ebyen, moun yo pa t kenbe tèt a Pyè, yo te wè sa k t ap pase a, moun yo, yo menm, yo te desann, yo te dakò pou Pyè te konvèti yo, asepte Jezi e batize. 3000 moun te vin a la repantans nan jou de la Pannkot, kote Sentespri a li menm, li te desann. Ebyen, se la tou legliz ta pral fòme. Se la legliz lokal la, legliz primitiv la, premye legliz ta pral pran nesans ki se te legliz primitiv, ebyen, moun sa yo, ebyen nou pral wè nan pwochen videyo n ap eksplike w kòman moun sa yo, yo te gen fratènite. Moun sa yo kòman yo t ap viv etanke frè a frè. M panse li t ap on moman ou jamè nan sa k ap pase la kounye a pou legliz ta antann yo. Pou legliz ta ini yo. Ebyen, nou wè kote Sentespri a, kote pouvwa Sentespri a desann, se lapè ki genyen. Se kè kontan, se lajwa. Ebyen, apre pouvwa Sentespri a fin desann, ebyen se lè sa kounye a, legliz inivèsèl la, li menm li ta pral pran nesans. Ebyen, tout otan, menm jan nou t ap di l deja, yon kretyen petèt pa ka fè yon ren travay pou Leseyè san pouvwa Sentespri. Pa bliye, nou te pran egzanp, nou te di, menm Jezi, li te twouve li nesesè. W ap wè, yo pa t janm di w Jezi te kòmanse ministè l avan ke l te batize. Jezi fin kòmanse ministè l, epi li batize, li pran pouvwa Sentespri a desann sou li pou Jezi te kapab kòmanse ministè l. Alò, nou mande w ke ou menm ou reflechi e panse avèk grenn pawòl sa yo. Santi ke nou nan dènye tan, pa bliye, Jezi pa lwen pou l retounen. Jezi.